E avèk yon atis ke tout moun konnen. E maten an la. Atansyon a moto a, atansyon a moto a. Atis la, sa w pote pou kanal la? Pa onore moun lakay an nou, na gentan. Lè nou di moun lè yo vini nou mande sa yo pote, nou fè tankou moun pa ka vini san l pa pote. Fò yo di nou. Depi moun nan prezan la, si nou vle di sa pote lòt di. Nou gen moun nou pa, ki pa vini la paske pou kesyon yo pa vini. Fon ti espas, son vizit y ap fè. Fon ti avanse. Tann mwen, tann mwen. Mwen renmen repons la. Se ke nou te bay tout medya yo ki la te pran l deja, nou te bay rapò sa ki te pase nan rankont lan. Reprezantan leta yo te jis vini, yo di nou, yo pote, yo ofri nou alò asistans teknik e finansye e finansyè pou kontinye avèk konstriksyon kanal la. Nou menm nou pa te repouse leta paske nou toujou di l ouvraj la se yon ouvraj de leta. Kounye a l pral defini klè kòman asistans lan pral ye. Paske pa gen afè remèt kanal, paske menm lè yo poko vini m te di yo sa kanal la pap kanpe. Si y ap pote asistans la, se trè byen. Nou pral avanse ansanm, men li pral fèt sou kondisyon nou, sou kondisyon popilasyon an. Paske kanal la te gen 10 an ap konstwi deja, Leta t ap konstwi l pandan 10 an. Nan 2 mwa, popilasyon an avèk teknisyen nou yo la fè plis travay ki pa te fèt nan 10 an. Se sa k fè popilasyon vin kwè nan tèt li ke l kapab pase Leta, menm lè l pa ta sipoze sa. Paske nou menm la, nou pa gen anyen pou nou ta va fè nan kanal. Sa se Leta ki pou fè kanal, pote dlo bay peyizan pou awoze tè yo pou ba nou manje. Men se pa t le ka, Leta te kite yon vid ke nou konble. E jiska prezan nou byen konble vid lan. Se sa k fè Leta vin di li pral asiste nou. Bon, asistans lan, nou konn sa mo a vle di. Asistans vle di asistans. M devan, ou dèyè m. Oubyen m devan, ou bò kote m. Men remèt ou li an, sa pa ladan, paske sa, tout kòb ki depanse la, se kòb popilasyon, se kòb tout Ayisyen atravè lemonn. Nou t ap bay moun sa yo yon souflèt si nou ta pran l pou nou remèt li. Sepandan, nou menm nan komite a, nou se de moun sanse. Si gen teknisyen, si gen Ayisyen ki vle patisipe, nou pa gen dwa di yo pa patisipe. Men y ap patisipe anba, sou rega nou. Nou p ap avanse alavèg, nou p ap remèt chantye, nou pral avanse ak moun ki vle avanse vrèman, depi yo montre nou volonte pou yo avanse vrèman pou kanal la pa kanpe, paske kanal la p ap kanpe. An atandan asistans yo vini, èske materyèl ke nou bezwen, pa egzanp, ke nou pa t genyen, èske Leta ofri nou yo? Bon, yo pa ofri nou materyèl, men poko te gen menm gen tan pou nou te, nou gen pou nou chita avèk ekip teknik lan pou nou di, men ki sa bezwen nou ye pou nou defini kòman asistans lan prale li menm. Mèsi. Pawòl ou toujou kenbe fas a jan Abinader, ki se prezidan dominiken an, reyaji, paske mwen wè ke te gen konsèy dè minis a Sendomeng e ke gen dè rezolisyon ki pran, e èske, piske m konnen ke revolisyon kanal sa a, li soti apati de fwontyè la, èske nou menm o nivo komite a, avèk popilasyon an ke nou reprezante a, nou toujou kanpe sou menm demann e egzijans ke nou te fè a peyi vwazen an? Bon, nou menm pèsonèlman, se pa a peyi vwazen nou fè demann. Paske se pa nou ki entèlokitè, se pa nou k pral diskite, se gouvènman pa nou an ki pral diskite, se li menm ki pral defann enterè nou. Men nou di, men ki sa revandikasyon nou ye, men enterè nou ki kote li ye pou gouvènman pa nou an. Pou yo montre ke, si yo vle montre ke Leta a se Leta pa nou, yo pral defann enterè pa nou. Pa gen yonn nan revandikasyon nan 7 pwen yo, pa gen yonn ki ka sòti ladan l, paske tout se de bezwen, se de egzijans ki nòmal pou nou fè, paske fòk relasyon yo chanje. Abinader te di l, nou pran l o mo, men nan fason pa nou, nou di relasyon nou avèk la Repiblik Dominikèn p ap janm menm jan ankò, paske gen bagay nou p ap janm pran nan men yo ankò. Mèsi bokou. Ok, mesye fon ti avanse pou atis la wè, paske nou menm nou la chak lè. Avanse mesye. Mesye, mesye, pa manyen manman kanal la pou mwen tande mesye. E la, egzakteman, e y ap rantre nan, ou sou tele kanal p ap kanpe, anyen p ap kanpe la. E sou sekirite ofisye BSAP yo ki se yon fòs ki la pou pwoteje dezè a e pwoteje. Mwen se televizyon m ye, an dirèk m ye. Mèsi. Mèsi. komite a. Ok. Pastè Moïse. Anchante, pastè. Ok. Ebyen, bon travay, hein, paske se pa yon bagay ki fasil. Se vi nou n ap riske, met vi nou an danje, nou kite aktivite pèsonèl nou, n ap fè sa pou peyi nou. Donk, se pou mwen, se yon bagay ki pa gen pri, sa n ap fè a. E si Ayiti te genyen, m ta ka di, nan 13 milyon oubyen 12 milyon ke nou ye a, si te genyen yon 200 bon grenn konsa, menm pa menm tout sa menm, oubyen si nou te gen plis mwayen nan men nou, nou te gen de pòs responsab, ta montre ke kisa nou te ka fè pou peyi nou. Nou reveye, nou pran responsab reveye. Men nou menm nou voye yon mesaj ki vrèman fò, e mesaj la rive jis kote m ye. Bon, li rive nan, m santi li rive nan kè m. Mesaj la rive jis anndan kè m, jis kote m ye a, pou l rale m mennen vini la, pou m vin di nou konbyen mwen fyè e rekonesan pou bon travay sa ke n ap fè a, e sa ap rete nan listwa pou letan e pou letènite, pou pitit pitit nou k ap vini pou konnen ke te gen de fanm, de gason vanyan ki te kanpe pou te fè yon revolisyon. Paske sa se yon revolisyon li ye. Se yon revolisyon li ye. Pou montre ke jisteman nou n ap mache tèt bese kèk jou. Donk nou montre la ke fyète nou toujou la e ke nou pa pran lòd. Donk Ayisyen an se yon pèp ki fyè. Si w konprann nou pral pase lòd, bon e lè w chire. Ou konprann? E donk sa montre jisteman ke nou kapab pran endepandans nou ankò yon fwa. Donk mèsi enfiniman e m ap bat yon gwo bravo pou gason ak fanm vanyan sa yo. E se sa ke nou ap ansenye toupatou. Non, sa m vle di, la a, moun Ferye, moun Wanament ap ekri listwa. Se yon lòt paj listwa n ap ekri. Nou di, responsab ki pa t pran responsablite, kote tout mesye sa yo te pran responsablite yo, si yo vle patisipe pou yo antre nan listwa, vin antre, vin bay patisipasyon pa yo, paske se yon devwa, se menm yon obligasyon. Paske gen plas pou yo. Gen plas, wi, wi. Paske komite a toujou klè, nou pa repouse Leta, non. Men fòk kondisyon yo byen defini pou nou avanse avèk Leta.